Salut tout moun, nan video jodi a mwen vin moutre nou kòman pou download foto, video sou stati WhatsApp yon lòt moun. Si w renmen ide a, pa ezite pouse m ti like lan. Si w potko abòne a chanèl la, m ap envite w abòne a chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou w pa rate tout pwochèn video ke m ap lage a. Ou prale sou WhatsApp ke w ap itilize a. Mwen menm se WhatsApp JB ke mwen itilize. Ou prale sou stati. Nou pral chèche yon stati mwen ka download. Ok. Pa egzanp, mwen wè ti video sa, si mwen ta vle download li, mwen pa fè ni 1, ni 2, ni 3. M ap nèk gade anba, w ap wè yon ti flèch blan. W ap klike sou ti flèch blan si se WhatsApp JB ke w ap itilize. Si se WhatsApp Messenger ke w ap itilize, w ap gad anlè a, w ap wè 3 ti pwen. W ap klike sou 3 ti pwen an, w ap wè l ba w 3 opsyon. Dezyèm opsyon an, w ap wè l make download. Kòm se pa WhatsApp Messenger ke m ap itilize, se WhatsApp JB ke m ap itilize. W ap gad anba, w ap klike sou ti sin, w ap klike sou ti flèch lan pou w ka download videyo a. Klike sou li. Ok. Li di m videyo a save nan galri. M ap retounen. Mwen prale nan galri. Mwen pral montre nou videyo ke mwen sot telechaje sou WhatsApp la. Sou stati WhatsApp la. Ok, men videyo an. Se videyo sa ke mwen sot telechaje sou stati WhatsApp lan. Ok. M ap retounen. Si se foto w ap telechaje, ou prale sou WhatsApp lan. Mwen pral chwazi yon stati mwen ka download. Pa egzanp, mwen wè foto sa, si mwen ta vle download li. W ap gad anba, w ap wè ti flèch lan, w ap klike sou ti flèch lan. Si se WhatsApp JB ke w ap itilize. Si se WhatsApp Messenger ke w ap itilize, w ap gad anlè a, w ap wè 3 ti pwen, w ap klike sou 3 ti pwen an. W ap wè l ba w 3 opsyon. Dezyèm opsyon an, w ap wè l make download. Epi w ap klike sou download lan, imaj lan ap save sou telefòn. Kòm se WhatsApp JB ke m ap itilize, m ap klike sou ti flèch lan. Wè, sa vle di, imaj mwen gentan save sou galri telefòn nan. M ap retounen, m prale sou galri, m pral montre nou imaj ke mwen sot telechaje sou stati moun nan. Ok, m ap retounen. Vwala. Men imaj ke mwen sot telechaje sou stati WhatsApp yon moun. Se ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. Si w poko abòne a chanèl la, w ap gade nan ekran, w ap wè yon ti foto, klike sou ti foto an pou w ka abòne a chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou w pa rate tout dènye videyo ke m ap lage. Mèsi, a la pwochèn.